Bonjour, mwen se Ginette Aurélien, fondatris Taye Panda. Taye Banda se yon mak k ap pwomote konfyans nan tèt ou. Se yon mak k ap pèmèt ou eksplwate, kòmsi gen santiman pou eksplwate tout sa w ye. Taye Banda gen yon vizyon ki klè. Poukisa? Konbyen nan nou ki gen anpil potansyalite? Konbyen nan nou ki gen anpil kapasite men nou jis pa kwè nan tèt nou? Taye banda pou sa w ye, taye banda pou moun ou ye. Youn nan pwodui ki disponib nan taye banda se tote bag sa yo. Kisa yo ye? Yo fèt avèk jit, sa nou rele twal sak yo, ki trè rezistan. E youn nan avantaj, li ka ranplase sachè yo. Sachè ke olye nou, lè n al nan makèt yo ba nou anpil sachè, nou ka jete l, men sa nou ka reitilize l, nou ka lave l, e li fèm. Donk li ka pote bagay ki plizoumwen lou. Erezman moun yo vrèman enterese, paske gen moun ki wè m nan lari ansanm avè l, yo vle manyen l pou yo wè pa ki twal li ye e yo twouve l trè enteresan. E jiskaprezan m gen moun k ap mande m li la. Mwen wè taye banda tankou yon stil de vi. Lè w tande mo taye banda a, fòk li, si nan ka itilize mo franse a, fòk li ensifle w la konfyans an swa. Kòmsi nan tout batay ou genyen pou fè nan lavi a. Kote m wè taye banda nan dizan? M wè taye banda sur le plan nasyonal e entènasyonal. E ke taye banda se yon mak ayisyèn k ap toupatou dan lemond. Nou p ap rete la senpleman nan sak sa yo. Nou gen lòt pwodui. Li fasil pou yon moun jwenn pwodui Taye Banda yo. Nou ka ale sou Facebook, ale sou paj Taye Banda epi nou ekri yon mesaj. Epi apati de mesaj la, n ap jwenn moun ki pou reponn nou, pou nou ka jwenn li. Ben, youn nan konsèy m ap bay, m ap bay tout moun oubyen tout jèn ki gen yon ide nan tèt li e ki vle avanse avèk ide sa, se oze. Pa pè. Pa pè fonse, pa pè mande konsèy, pa pè chache tou. Se poutèt sa m ap remèsye Pierre Stanley Baptiste, Lindy Michel, Pouchy Rosana, Jimmy Gillot. Se tout moun sa yo ki te antoure m kote m te febli, paske gen yon ide se youn, fè l mache se de. E lè w pa gen kòmsi, lè w pa gen moun nan antouraj ou k ap ankouraje w, li difisil pou w vanse vrèman. Ou menm ki vle taye banda w nan lari a, pa itilize sachè. Fè w chèlbè, ou ka pran youn nan sak sa yo, a 7 dola. Men si yon moun ap pran yon douzèn, nou ka fè yon pri espesyal pou li.